Ti koze sou Ayiti, ti koze sou Ayiti. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Bonswa telespektatè, telespektatris emisyon Ti koze sou Ayiti News Info. W ap swiv nou depi New Jersey. Nou vini pou nou fè ti pale aswè a, nou vini pou nou kapab kontinye reflechi. Nou vini pou nou kapab kontinye analize, kòmante sa k ap pase nan teritwa nou, peyi Dayiti. Nou vini pou nou kapab mete limyè. Nou vini pou nou kapab eklèsi, ouvè zye jenès la, ouvè zye popilasyon ayisyèn nan, ebyen, k ap plonje nan fènwa sekirite, ensekirite. Ebyen, peyi Dayiti se yon peyi ki te deja nan fènwa, a di yon peyi ki pa konn limyè, yon peyi ki nan blakawout, ebyen, li tonbe nan yon lòt fènwa ensekirite depi digdantan, ki pa janm kapab ekate, ki pa janm kapab disparèt, fòs fènwa sa a. Ayiti, ensekirite, absans total dotorite. Kidonk, medam, mesye, se devwa nou, se travay nou, e se youn nan atribisyon ke nou kapab pote, kontribisyon ke nou kapab pote nan atribisyon nou. Donk, nou jwe yon wòl kote ke nou bay Ayiti premyè plas la, paske Ayiti se peyi nou, Ayiti se peyi nou tout Ayisyen. Tout sa k ap pase ann Ayiti konsène tout Ayisyen, endistenkteman. Kèlkeswa ou te ap viv nan peyi etranje, ou te gen doub nasyonalite, sa pa anpeche ou toujou Ayisyen, paske se san ki konte. Se rezon sa ki fè ke n ap batay, n ap goumen pou ke peyi Dayiti, Ayisyen k ap viv de patou, nan tout peyi etranje nan mond lan, kèlkeswa ou te gen doub nasyonalite, ebyen ou kapab fè pati de chanjman peyi Dayiti. Ou kapab vin jwe wòl ou anndan peyi a. Se pou rezon ke nou vle apiye konstitisyon sa a e gouvènman Jovenel Moïse la, yo menm yo vle retrase anndan konstitisyon sa a, nou vle ke atik ki anpeche yon sitwayen ayisyen ki gen doub nasyonalite kapab vin senatè oubyen depite oubyen premye minis ki gen anpèchman, kounye a la nou chwazi pou nou ankouraje sa fèt, pou nou pwofite okazyon sa a pou ke konstitisyon an bay lòd, li bay fèvè, li bay òdonans, li admèt ke yon sitwayen ayisyen ki gen doub nasyonalite kapab, kikeseswa nan peyi l, rantre nan zafè politik peyi l, vin defann patri l. Konvenableman, li kapab senatè, li minis, li majistra, li depite kòrèkteman. Medam, mesye, sa k ap pase nan peyi Dayiti la a, ebyen, se yon fason ke yo mete nou nan kondisyon pou ke, pou n santi peyi Dayiti pa peyi. Yo mete n nan kondisyon pou n santi ke peyi Dayiti se pa kote pou moun viv, pandan ke pa gen pi bon peyi pase Ayiti. Nou vini aswè a, ebyen, inatandi, malgre ke nou gen jou sa a, nou toujou vini, nou toujou dan lè pou fè dè analiz politik, e nou toujou monte a 7 è, 7 è 30, e kèlke semèn, e nou konn pa la, a rive a lè, men sepandan, nou toujou fè devwa nou kanmenm pou nou prezan. Aswè a nou pral la pale de divès kalite, e nou pral ouvè divès kalite parantèz pou nou pa di sijè, an se ki a trè a, nou pral, n ap prezante kèk ta de videyo, videyo k ap fè aktyalite sou kesyon bay bandi ke lapolis kòmanse mete men sou yo. E an menm tan tou, n ap ouvri yon ti parantèz kote ke n ap pale de sou sijè kote ke kidnapè yo menm yo te anlve madam Herard Dimitri, ki se Dimitri Herard, ki se kòmandan, ki se chèf USGPN anndan Palè Nasyonal, ebyen ke ravisè yo menm yo te anlve madam li, e kidonk, malgre tou, madanm nan te soti sen e sof, yo te retounen l lakay li, pandan ke madanm nan li menm t ap fè konnen kòman ravisè sa yo menm yo te byen trete l, kote ke li te dan le ben, kote ke lè l ap deplase, ravisè yo te menm kriye met dlo nan zye paske yo te tèlman santi yo alèz, tèlman yo te santi prezans madanm sa a te fè yo byen. Kidonk, nou pa konnen nan ki kontèks ke ravisè yo ta ka met dlo nan zye, si madanm nan ankò ki temwanye sa. Donk, nou pa konnen ki byen madanm sa a, li menm li te fè pou yo, nan ki kontèks ke ravisè yo ta gen dwa met dlo nan zye pandan ke, e nou konnen ke kidnapè rele kidnapè, e se yon pakèt moun san pitye, je kwa. Kèlkefwa, yo pran pitye, sa pral depan de kondisyon an, sa pral depan de entèvansyon ki fèt yo pou mande liberasyon otaj yo. Kidonk, medam, mesye, se konsa bagay la ye, se konsa sitiyasyon prezante e pou peyi Dayiti, e ke nou chita sou e yon fènwa densekirite, e pandan ke nou genyen e yon Leta k ap dirije, nou mande èske yo la, èske yo prezan vrèman, èske peyi a gen dirijan vrèman ladann nan. Aparamman, a emisyon ke nou te fè, ke nou te prezante yè swa, ebyen aswè a li nètman diferan paske yè swa nou te pale de yon sijè trè enpòtan, trè trè enpòtan, e ke pou nasyon an li menm, nou te pote yon mesaj, yon konsiy, nou pa menm ka di se yon òdonans, paske nou pa chèf peyi, men nou ka bay yon konsèy, nou ka di men sa n ta renmen ki pou fèt, e ke popilasyon an li menm kapab pran le plezi, ebyen, pou yo jwi de privilèj sa a, e k ap bon pou peyi a, pou yo mete l an egzekisyon, sa ke nou te mande, nou ta renmen ki pou fèt la nan peyi a. Sou kesyon pwoblèm ensekirite k ap travèse Ayiti an. Donk, se nan sans sa ke nou te pale yè swa, men aswè a, li nètman diferan, kote ke malgre n ap toujou pale de menm ka sa yo, paske se ladan ke nou ye, se li k ap fè aktyalite, e nou ta renmen sòti ladan, nou ta renmen dans les prochains mois, nou pa pale de bagay konsa ankò. Nou pa ta menm anvi tande, nou pa ta menm anvi wè menm yon videyo ki soti Ayiti, pou y ap di nou men, ap prezante, ap montre, ap di, men tèl zak ki te koze, ki fèt nan tèl zòn, tèl zòn, men tèl anlèvman ki te fèt, men konbyen moun ki mouri, men konbyen moun bandi mete an otaj. So, se jan de bagay sa yo ke nou pa ta renmen kontinye repete. Men, malerezman, y ap kontinye repete. Malerezman, y ap kontinye repete. E pwoblèm yo ap kontinye e miltipliye. Men antretan, nou menm, nou fè devwa pa nou pou nou pote kontribisyon a la popilasyon ayisyèn pou nou di ke sa k ap fèt la, li pa posib. Sa k ap pase la, Li pa posib. Paske nou gon peyi, nou gon peyi, nou bezwen sove peyi Dayiti pa ka rete nan kondisyon sa a ke n ap viv la a, kesyon pwoblèm densekirite k ap vale tèren, kidonk pèp la bezwen yon chans pou yo viv, popilasyon ayisyèn nan bezwen yon chans pou yo viv, lajenès bezwen yon chans pou yo viv, yo bezwen respire, yo bezwen respire bon van, menm jan avèk tout moun k ap viv nan mond lan. Donk, se pou sèt rezon ke nou menm, nou chwazi pou ke nou fè devwa pa nou an, ebyen pou nou pote e dezenfòmasyon, pou nou vin analize kesyon yo, pou nou vin e pataje ide pa nou, ebyen sou sitiyasyon sa yo k ap vale tèren anndan peyi Dayiti. Kòm nou gon peyi, nou gon peyi ki pa, nòmalman nou kapab di, peyi nou an, se yon peyi ki pa, nasyon an, pèp k ap viv ladan pa pwoteje, pa pwoteje paske nou pa genyen otorite ki panse a sekirite popilasyon l ap mennen an. Nou pa menm ka di y ap mennen l, pase kisa yo fè, kisa yo montre, menm o nivo sèvis ke Leta dwe bay popilasyon ayisyèn nan, men menm o nivo sèvis ke Leta dwe ofri popilasyon ayisyèn nan, kidonk nou wè ke pèp ayisyen an soufri nan tout sans. Leta pa bay sèvis ke popilasyon an merite. Sa vle di ke sèvis yo pa rive sou popilasyon an jan ke popilasyon an li menm ta sipoze jwenn li. Jan ke popilasyon an ta sipoze resevwa sèvis ke Leta ta sipoze bay la. Sa vle di ke nou, ou gen yon popilasyon ki, e m kapab di, popilasyon ayisyèn nan, li vin sanse e gen yon malnitrisyon dans tous les points de vue. Malnitrisyon politik, malnitrisyon politik sosyal, malnitrisyon sur le plan gouvernemental, malnitrisyon anviwònmantal, malnitrisyon sou tout kouch, nan tout kondisyon. Malnitrisyon, a di kote ke pèp sa toujou ap soufri yon pwoblèm densekirite. So, se la pou nou wè, se la nou ka di ke, ebyen, sa k ap pase la, ebyen, Ayisyen, jodi a, lajenès k ap viv sitiyasyon sa jodi a, nou ta renmen kesyone pou nou di èske nou gon Leta? Èske nou gon Leta? Sa vle di, nou jije ke nou pa gen Leta o nivo de ti koze sou Ayiti, nou jije nou pa gen Leta. Se absans total des autorités de l'État en Haïti. Absans total. E nou pral vini sou kesyon sa nou sot abòde la, parantèz sa nou sot ouvè la sou afè bandi yo. Nou pral ba w kèk imaj. Nou pral ba w kèk, prezante w kèk imaj. Ebyen sou kesyon de bandi ke lapolis li menm gen chans ta kapab mete lapat sou yo. So, pandan ke n ap prezante imaj sa a, n ap retounen toutalè, e pou nou kapab kontinye avèk emisyon an, jan sa dwe ye. Medam, mesye, ou menm k ap swiv de prè e de lwen, n ap mande w fè le jès, ou menm ki pako follow Ti Koze sou Ayiti, ebyen pwofite swiv nou, e pou kapab jwenn notifikasyon yo a chak fwa ke nou dan lè, pou w kapab resevwa siyal nou. Kidonk, fè le jès, follow epi pataje emisyon nou yo. Mèsi anpil. N ap prezante w, Kòman w rele? M kwè ke ravisè sa yo, Poukisa yo arete w? Ravisè sa yo, ki fè pati de, m kwè ke, gang. Kisa misye ye w? De, e ki fè pati de. W ap rele l misye, w pa rele l tonton? Manm. E baz Odma, ou pa konn nan baz la? E chèf gang Odma ap dirije. Mwen kwè ke nan. Kòman w fè pa konn Odma? Nan Savyen. Bon, ou gen yon tonton w ki se mèt baz Gran Grif, e pa vre? Lapolis rive. Baz Gran Grif, konfime ou pa? E akapare. Poukisa nou pa bay misye konsèy? Bandi sa yo. Kèlke manm d'entre eux. Ou pa t janm wè l? Kilè w vin wè l? Yo t ap pale konsa nan mikwo Men misye kriyèl anpil, lè m ap gade istwa misye nan kesyon moun yo t ap rache yo. E malgre misye ap bay manti la a, men nou menm lè nou wè misye nan aksyon sa yo, nou tolere misye lakay nou. E jou lòt jou la misye vini, tankou mwen m pa gen kay non, kay manman li vini. Se kay manman li vini. Kòman w rele frè m? Mwen menm m rele Zobope. Zobope, jodi a lapolis arete w, di nou poukisa? Anben, pandan m te chita lakay mwen, pandan yon jou dimanch, mwen te chita epi lapolis t al fè fouy epi l di lapolis pou arete nou tout. E ou konn Wodma? Non. Ou nan ki zòn ou abite? Dezyèm Kastra. Kòman w fè pa konn Wodma? Ou pa tande pale de Wodma? M tande yo pale de li menm, men pou di mwen konnen l. Kòman fè yon nèg nan gang ou chwazi zanmi l? Tankou, e pa pou di e zanmi non, men si ta wè jan e manman misye ki te leve m tou piti, m pa t gen manman, m pa t gen papa. Wi. Kòman manman misye rele? Madan Jeyis. M pa t gen manman, m pa t gen papa. E tou piti menm, bon menm konesans m pa t genyen, se nan men manman m grandi. A janm konprann nan ke move zanmi mete nou nan pozisyon sa? E pa move zanmi. E pa zanmi w misye ye? Wi, men se anben manman misye ki te leve m tou. Sa vle di manman misye leve w, nou pa chwazi bay misye konsèy. Manman misye pa t konnen misye nan gang? Manman misye te ka konnen, men. Men ou pa t konnen misye nan gang tou? Nou pa toujou wè zam sou misye? M pa konn wè zam nan men l. M pa konn wè zam nan men l. W ap bay manti, ou pa t Savyen? Lan lè m. Ou fin w ap di konsa w pa konn Odma? Nan lè m te ret Savyen, m te ret Savyen depi 2017. E sa k fè m te rete, m te konn al Savyen, se yon frè misye ki te ret Savyen an, m te konn al kote l la. Apre sa, pandansetan m konn sot kote l la, m soti depi 2017, m tou al Sendomeng. M sot Sendomeng 2018. Poukisa lè nou wè zam sou misye nou pa mande misye kote l jwenn zam sa? Pandan ke l pa polis. Nou toujou ret zanmi l. Non, pandansetan m te vin soti, misye pa t kote l anba sa non. M vin soti, m vin al Sendomeng. Vini m vini, m desann Lyankou. Epi e pandan m Lyankou a la. Ki konsèy n ap bay? Ki konsèy n ap bay avè jenès la k ap fè vye zanmi? Ke yo konnen moun nan nan gang, nan vye bagay, kon fin yo chwazi zanmi moun nan. Vin ale rapid. Jodi a lapolis Latibonit arete w. Bay konsèy la, vin ale. Anben konsèy m ka bay yon moun, e se lè w tande yon moun ap fè zanmi, fò w konn ki zanmi pou w fè paske ou pa konnen, se lè w pa konnen lapolis kapab arete w pou koupab. Ah, ok. Konsèy pa w. Ki konsèy w ap bay? Ki laj ou di w genyen? 7 an. Ki konsèy w ap bay avèk moun k ap fè vye zanmi yo? Lè tonton nan gang, nan kidnapin, ap kidnape moun, e jodi a ou menm ou konnen, kòm se tonton ou pa preche l. Jodi a lapolis arete w. Ki konsèy w ap bay? Misye pa t rete lakay. Tande frè m, ki konsèy w ap bay jèn k ap gade w la yo? Ki konsèy m ka bay yon moun jèn? Si moun nan ap fè sa, m ka di l non pa fè sa. Aprè sa chèf la, m pa bay moun konsèy ankò non. Ou pa gen yon dènye mo w ap di? Dènye mo m genyen m ka di nou, piti a li pa konn sa l gen vre non sa l ap di non. Piti a pa konn sa l gen li pa yon timoun li ye pasaj sa l ka bay pou li si l te ka jwenn moun ki pou fè konn kote l ye m pa konnen paran l si yo konn kote l ye. Li mete l tankou yon inosan. Konnya la ou pa ka kase ze la. Men stil mwen sa. An stil ou sa? An ok. Jodi a la ou pa ka pale, pa vre? Men lè nou pran moun yo, nou rele sou tèt yo, nou bat yo, nou tchwe yo, nou fè gwo bri. M te wè, m te wè aksyon w mwen menm. M te wè kòman ke kò w te kontan pou w ap tchake moun, w ap pran moun mete nan bwouwèt. Ou konprann? Epi, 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 epi jodi a la ou pran pòz ti bebe w ye ou pa vle pale. Èske se abi lapolis ap fè w? Non, lapolis pa fè m abi. Anben ok mèsi. Si w konnen lapolis pa fè w abi, ok mèsi. Mezanmi, pa gen lè, pa gen lè ke bandi, lè lapolis mete men sou yo, yo gen chans yo pa mouri, se pa nan echanj de tir anpil fwa yo gen nan yo lapolis gen chans mete lapat sou yo se pa nan echanj de tir ebyen yo pa pèdi lavi yo lapolis metrize yo e li mennen yo nan selil kote ke pou yo kesyone de yo menm. Pa gen lè ke moun sa yo mete yo piti konsa. Yo mete yo piti konsa. Pandan se tan lè ap fè krim, lè ap kidnape moun, pa gen lè yo kriyèl konsa, pa gen lè yo mechan konsa. Men depi yo nan men lapolis, ebyen y ap pran pòz ti bebe lala yo pa menm ka pale. Pandan se tan se mèt fanm, mèt gason ke yo ye. Moun k ap fè pi gwo bwi sou yon otaj, sou yon moun yo kidnape, ebyen se moun sa yo wè k ap fè ti vwa l piti an, lè ke lapolis rive poze lapat sou yo. Donk yo fè kòmsi yo pa ka pale. E pandansetan, pi gwo kriminèl la se yo. Medam, mesye, lè n ap gade jan de moun sa yo a ki nan, ki fè pati de gang, kò gang sa yo. Lè n ap swiv pou nou byen, pou n di byen ke moun sa yo, se yon pakèt manman yo ye, moun sa yo, sa vle di ke nenpòt sa k rive, li rive, moun sa yo, yo reziye yo, se tankou se yon, se tankou se kanibal. Sa vle di yo la pou yo souse san moun, pou yo egzekite kretyen vivan. Kidonk moun sa yo, se son de sitwayen ki, w ap gade jèn timoun ladan li, granmoun tankou timoun patisipe. Gen anpil nan yo, anpil nan moun sa yo nou wè la a, yo soti avèk yo byen lwen andeyò, nan yon seri de zòn, mennen yo nan baz, di y ap vin ba yo travay, y ap ba yo djòb pou yo fè. Yo aksèpte paske yo pa gen anyen y ap defann. E gen anpil nan yo tou ki te gen dwa kenbe manchèt la, toujou kenbe manchèt la nan men yo andeyò a, kenbe louchèt la nan men yo andeyò a, kenbe pèl la nan men yo andeyò a pou y ap kontinye fè jaden. Men yo pa satisfè, yo pa satisfè, yo prefere vin kenbe zam nan de preferans. Ebyen anpil nan yo se, yo soti avèk yo byen lwen paske n ap tande temwanyaj kèk bandi, moun ke lapolis deja arete, ebyen k ap di, e gen de chèf gang k ap pale tou k ap di ke men kòman yo e genyen e entegre sòlda ke yo genyen yo a. Anpil nan yo soti andeyò, kite madanm yo, kite pitit yo. Donk yo vin la a, fòk yo jwenn lajan pou yo voye bay madanm yo a pitit yo andeyò. Fòk yo fè lajan. Pou yo fè lajan, ebyen, nou deja konnen ke se moun pou yo se moun pou yo kidnape. Se moun pou yo kidnape, se byen moun pou yo atake, se machin moun pou yo vòlè, se moun pou yo fouye, se moun pou yo met an otaj, donk pou yo mande fòt sòm dajan, de fòt sòm dajan, pou ke yo menm yo viv lavi pa yo. Men pandan se tan, yo san pitye, san pitye ke yo ye. Donk, il arrive ke jan sitiyasyon an prezante an, e n ap di kilè l ap fini, paske nou pa wè, nou pa wè anyen ki montre ke gon atak, kòmsi gon bagay k ap mennen, kòmsi pou atake moun sa yo a, pou mete fen nan sitiyasyon an. Pandan ke lapolis gen chans yo pran de twa grenn, Ou konprann? N ap di bèl, yon bèl travay kanmenm pou sa ki gen volonte yo, yo rive fè l, men baz yo, yo pa atake. Lapolis pa ka rive nan baz yo, lapolis pa ka destitye baz yo. Se pi gwo pwoblèm nan ki egziste. Lapolis pa ka destitye baz e ravisè yo. Èske nou konprann sa? Pase pi gwo, pi gwo, pi gwo batay ke pou nou ta wè lapolis oubyen kò lame ki la a ta kapab mennen an kolaborasyon avèk minis enteryè a, premye minis lan ki gen devwa l nan domèn sa a, ki pou pase lòd pou egzekite yon plan de, de, de estrateji. Yon plan de batay pou ke pou mete moun sa yo, retire moun sa yo, destitye baz sa yo, detwi baz sa yo. Nou pa, ou poko janm tande gon plan konsa non. E nou poko janm swiv tou pou nou, pou ke nou aprann ke gon atak ki fèt nan chak baz yo, gen yon plan ke lapolis etidye epi y ap mache pran sanzave, mache pran vakabon nan baz yo, fè yo kite e, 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 e baz sa yo, swa yo dezète oubyen lapolis fè devwa l metrize yo. Nou poko janm tande. E, e ke si, m panse leta ayisyen te deside fè yon travay serye sou, nan, nan kontèks sa a, kisa l t ap fè? Si yo pa t vle detwi ti malere, ti pòv malere k ap viv nan, nan kominote kote baz yo ye a, yo t ap sèlman anonse, wi, anonse, di popilasyon an ki la a, e kòmanse evakye kò nou. Nou bay yon semèn oubyen 2 semèn pou nou evakye zòn nan. Paske nou pral mache pran bandi, nou pral mache pran sanzave, konprann, kidnapè k ap bay pwoblèm. Yo t ap fè l. Yo t ap fè l. Si se yon lè pou nou te pou te mache pran yo. Konprann? Leta ayisyen t ap t ap prepare. E se yon demann ke leta ayisyen te fè o nivo entènasyonal, prete l kèk avyon oubyen kèk elikoptè blende. Konprann? Monte sou tèt sanzave sa yo a. Epi lage, lage zam tankou lapli nan blòk sa yo. Mande popilasyon evakye paske gon envazyon k pral fèt. Ou t ap wè. Pa gon baz ki t ap egziste sou kesyon ba afè kidnaping sa nou tande k ap fèt anndan peyi a. Baz sa yo kounye a leta t ap okipe yo. Konprann? Sa l sipoze fè ladan, nan zòn sa yo a, si se devlopman ou pral fè ladan, fè devlopman ladan. Ou konprann? Epi that's it. Pwen final. Men kisa nou wè leta sa fè pou anpeche krim sa yo, pou anpeche zak kidnaping yo pwodui anndan peyi a? Anyen! Absans total de leta. Absans total des autorités de l'Etat en Haïti. Sou kesyon sa a. Pandan n ap pale a, nou pral nou pral montre w yon lòt imaj. Nou pral prezante w yon lòt imaj sou menm kesyon sa a. Kote ke lapolis te fè des entèvansyon. Epi tou, n ap kòmante sou kesyon bagay, kesyon e kidnaping, anlèvman ki te fèt sou madam e Dimitri Herard, chèf ISGPN Palè Nasyonal la, kote ke ravisè yo te pran l an otaj, ebyen yo libere l, men sepandan, madam Dimitri Herard t ap temwanye kòman yo te byen trete l, e an menm tan li menm tou, lè l t ap kite baz la, kòman ke ravisè yo se te dlo nan zye. Donk pou l te konsole yo, se anbrase, se akolad ke l te oblije ap ba yo. Men sa a, kesyon sa a gen anpil, nou ta sipoze fè anpil analiz sou li. Paske nou pa ta kwè ke, paske moun sa yo se san pitye ke yo ye. Epi tou, nan ki kontèks pou yon ravisè, yon gwoup bandi ta pran yon madanm yon chèf an otaj, epi lè l ap sòti li fè w konprann ke bandi yo met dlo nan zye, yo pa t menm vle kite l ale. Tèlman li te bon pou yo, tèlman yo te viv de li, tèlman li menm li te fè yo viv de li. Donk sa gen anpil, anpil, anpil analiz ke nou ta fè sou kesyon sa a. Donk nou pral ba w yon ti imaj avan nou n ap retounen sou menm kesyon an. Paske gen 2 mo fò ke madam nan li menm li te di. Premyèman, yo te trete l byen. 3 mo fò. Yo trete l byen. E lè l aprale, yo te, ravisè yo te met dlo nan zye l. Epi tou, li te, kote l te ye a, li te tèlman santi l byen. Se te kòm, kòman l te di pawòl li a? M ap retounen sou li toutalè. N ap prezante w yon ti imaj. Apre sa, n ap retounen bak e sou kesyon an. Kòman w rele? Premye moun nan se Peterson Benjamin, de la gauche vers la droite, nan kwen an bò invètè a, rive jiska mesye mayo blan an, se 8 premye moun yo. Se Peterson Benjamin. Peterson Benjamin se yonn nan gang ki baze nan Vilaj de Dye, baz 5 segond. Se gen de moun ki di se nimewo 2, gen moun ki di se nimewo 3. Men antouka, men la, anba invètè a, ke laprès ap kapab wè li. Gen, aprè l genyen Jacquemer Délice, genyen Inel François, genyen Rosenord Jean Louis, Saint Louis padon. 4 mesye sa yo, yo jwenn arestasyon yo le 21 novanm 2020 sou wout 9 la. Enfraksyon ke yo repwoche mesye sa yo se anlèvman, sekestrasyon kontre ranson, vol de véhicule, association de malfaiteurs, vol à main armée e complicité de meurtre. E mesye sa yo tou yo enplike nan vol de véhicule e ki se pwopriyete Leta ayisyen. Nou pral pale anpleman sou sa pou nou kapab genyen plis presizyon. Senkyèm moun ki vini aprè 4 premye mesye yo, se Salomon, alò se Salner Polydor. Èske Jessica Adrien la? Wi, Jessica Adrien, Sonel Saint Norien, Schneider, Scheider Campbell, mesye ki a mayo blan an, Scheider Campbell. Mesye sa yo, yo te entèpele yo le 2 novanm 2020 nan Dèlma 75, nan Fragnovil, pou anlèvman, sekestrasyon, kontre ranson, e yo te tou an posesyon dam ilegal. Paske nou konnen fenomèn kidnapin nan, se yon fenomèn tout laprès la konnen ki anplè l ap pran. E nou te pran tan pou nou te pale de sa, men jodi a m kwè ke n ap pran bon tan pou nou pale de sa. E majorite moun ki la yo, pifò, tout moun ki la yo, se moun ki enplike nan kesyon kidnapin, sa nou rele anlèvman, sekestrasyon, swivi de ranson, nou ba l ti non yo rele kidnapin. 4 dènye moun yo, an patan de mesye, 3 dènye moun yo. E 3 dènye moun yo, se Fleurisme Evans, Evenson, Saint Just Miguelson epi Denis Jonas. Fè yo vire pou nou silvouplè. Fè yo vire pou nou. 3 mesye sa yo, yo genyen menm chèf dakizasyon yo. Se 2 mesye ki pa t te gen manda damne dèyè yo. Yo te gen pou yo al reponn kesyon lajistis. Depi sou arestasyon Anel Joseph, yo te gen manda pou yo t al reponn kesyon lajistis. Yo apateni a gang ke Anel Joseph t ap dirije nan Vilaj de Dye. Yo sove, yo rive Sendomeng. Koneksyon lapolis dominikèn avèk lapolis ayisyèn fè atravè Interpol, yo arete yo a Sendomeng e otorite ayisyano e dominikèn yo, yo remèt yo sou fwontyè ayisyano-dominikèn nan a dè polisye ayisyen e mentnan y ap genyen pou y al reponn kesyon lajistis pa rapò a chèf dakizasyon ke yo gen sou do yo. Dakò, mèsi. Nou gen yon lòt gwoup n a pral prezante ankò. Nou mèt fè moun sa yo ale pou nou, silvouplè. Mèt krabinen, m kòmanse DCPJ, moun nan bat mèt krabinen nan yon sèl selil la. M ap pale. Deplase avèk yon mikwo, silvouplè. Mèt krabinen zafè, men Bondye ap ba nou jistis la. N ap konbat yon bagay malfektè, n ap vin di nou fè kidnapin. Nou konn wè moun nan kidnapin? Nou mèt al krabinen m anndan selil la, zafè. M konnen nou konn ba nèg a wòch la. Nou mèt al krabinen m. Deplase a moun yo pou mwen, silvouplè. Nou mèt deplase. Kamera ap tande, laprès ap wè. Lekòl mwen ye. Nèg ap vin di yo te wè sesi nan sela. N ap vin bay manti, mèt kenbe kamera nou an. Nèg la gen machin li, n ap vin di kidnape l. Yo te kidnape nèg la, kounya n ap vin di kidnape l ye. Kounya n ap vin di kidnape l ye. A vle di nou pran laprès pou granmesi. Nou pran laprès pou vin la, n ap vin di nou te kidnape l. Nou mèt tchwe moun nan selil la. Lekòl mwen, n ap vin pran pase moun nan ka ale lapolis. Mèt tchwe nèg soti la. Nou mèt gade figi m. Wi, nèg la ap kidnape. Nèg la pa gen kidnape. Wi, mèt tchwe m. Wi, mèt tchwe m. Wi. Mèt krabinen m pa pè. Mèt krabinen m. Mèt krabinen m. Laprès ap fè devwa l. M pa gen kidnape. Wi, madam. Mèt krabinen m a wòch. Wi. Lekòl m ap vin pase moun la. Mèt tchwe m. Wi, mèt tchwe m. Non, mèt tchwe m. Nou kapab remake, nan tou de gwoup moun nou prezante yo, nou wè chak gwoup gen omwen yon fanm ladan l. E m pral eksplike nou de fason pli laj toutalè, mesye ki nan kwen an, toujou bò kote inivètè ye a, avèk mayo ble a, li rele Michel Nicolas. E moun ki vini aprè l la se Resilòm Pierre, alyas Aselòm. Toutswit aprè, nou jwenn Nathalie Augustin, Gesner Belfort. Gesner Belfort ap fonksyone sou 3 non. On lè l rele Gesner Belfort, on lè l rele Roudy Pierre, on lè l rele Jude Félix. N a pral eksplike nan ki ka mesye sa yo te enplike e nan blòk legliz Sibè sou wout 9, kote yo te anlve yon sitwayen. Nou pral pale de sa toutalè. Aprè, dènye ka anlèvman ki konsène 2 moun nou wè nan ekstrèm yo a, se Bernard Etienne, alyas Ledic, se konsa misye rele tèt li, epi nou gen Jonathan Sam Augustin, ke yo te fè anlèvman le 30 oktòb 2020 sou la pèsòn de Yòl Derika Derisson. Vwala, se an tou 17 moun ke nou prezante a laprès. Nou pral eksplike nan ki sikonstans chak gwoup moun, oubyen chak, alò chak moun, oubyen chak gwoup de moun, nan ki ka yo te enplike. Vwala, yo devan mikwo laprès yo la, nou wè yo. E pou opinyon piblik la kapab enfòme de travay ke lapolis fè pa rapò a sitiyasyon sa k ap gangrene sosyete a, nou pral pale de sa. 17 moun, pami yo 2 fanm, enplike nan anlèvman, sekestrasyon swivi de ranson. Lè n ap pale de kidnapin, fòk eleman sa yo reyini pou nou di se yon akt de kidnapin li ye. Si, e se tou le 3, alò tout eleman sa yo, yonn konplete lòt. Se pa yonn ou lòt, fò yonn konplete lòt, fòk tout prezan. Dabò, gen anlèvman, aprè anlèvman, fòk gen sekestrasyon, e aprè fòk gen demand de ranson. 3 eleman sa yo, kan yo reyini, nou pale de anlèvman, sa nou menm nan langaj komen an nou rele kidnapin. Nou sot prezante nou 4 premyè pèsòn yo, Peterson Benjamin, Ti Pitè, ke sèten moun di se nimewo 2, nimewo 3, ke l ye nan baz 5 segonn ki baze a Vilaj de Dye, Jacquener Delciné, Inel François, Rosenor Saint Louis. Mesye sa yo, yo enplike nan yon vòl de veyikil, yon pikòp blanch, li te koulè blanch dabò, non, li te, alò, se te yon Toyota Hilux nwa, ke Jacquener Delice li menm, li pentire an blan. Pikòp sa, li se pwopriyete Leta ayisyen, li apateni o sèvis ministè jenès e spò. Yo vòlè li an dat di 25 fevriye 2020 a Dèlma 18, nan men yon anplwaye ministè sa a. Yo pran plak machin sa a, Jacquener Delice pran plak machin sa a, li mete l sou yon lòt machin, alòske lòt machin sa a te enplike nan yon kidnapin a Miragwàn le 31 jiyè 2020, e lapolis nan Gresye ta pral rekipere veyikil sa a e libere moun yo swit a trakaj, a alèt ke machin sa te genyen dèyè l, donk yo te rive libere 4 moun sa yo. Nou prezante nou tou Salner Polydor, Jessica Adrien, Sonel Saint Morin, Shaïda Kembel. Mesye sa yo, lapolis entèpele yo le 2 novanm 2020 a Fragnoville, Dèlma 75. Enfraksyon yo repwoche yo se anlèvman e sekestrasyon kontre ranson e detansyon ilegal dam. Yo te gen an posesyon yo yon pistolè, nimewo seri l se 01 01 88. Yo te jwenn zam sa nan men Salner Polydor. Komisarya Dèlma, byen si, se li menm ki te sezi an tou premye lye de dosye sa, e puiske dcpj se li menm ki gen konpetans pou apwofondi ankèt yo, donk yo te achemine dosye sa yo a la dcpj. Te genyen tou nan blòk wout 9, tou prè legliz Sibè, pou moun ki konnen zòn nan, mesye sa yo, yo Michel Nicolas, Resilòm Pierre alyas Aselòm, Nathalie Augustin, yon lòt fanm ki enplike l nan kesyon kidnapin nan tou, Gesner Belfort, tanto se Gesner, tanto se Roudy Pierre, tanto se Jude Félix, yo te anlve Jocelyn Estiven, yon sitwayen de 43 zan, e yo libere l menm jou a swit a entèvansyon lapolis e nan sou komisarya Duvivier a yon tchèk de woutin ke lapolis te santi malèz la, gen yon enkonfò a, enkonfò viktim nan anndan machin nan, yo te poze kesyon e yo te santi malèz la, yo te rive entèpele mesye sa yo. Donk vwala, mesye dam sa yo, padon, vwala, e y ap reponn kesyon lajistis. An dat di 30 oktòb 2020, yo te anlve tou Yòl Derika Derisson. Yo libere l, li libere, padon, le 4 novanm. Vwala, se ansanm de dosye sa yo, men gen yon dosye ki gen yon aspè patikilye, m te swete fè yon ti panche sou li. Se kote mwen swete atire atansyon lè paran, mè e pè de fami, sou yon aspè tou patikilye, ce qu'on appelle le contrôle parental. Sitou moun ki gen jèn fi, jèn adolesan fi yo, apati de 14, 15, 16, 17, jiskaske yo vin majè, pou nou gade ki moun yo frekante, ki. ki kote yo ale, kisa yo fè, ak ki moun y ap pran pa. M pa pral raple sa k te pase deja, nou tout nou konnen l, li nan memwa nou tout la. Men nou gen yon sitiyasyon prèske similè, erezman lapolis rive ladan l a tan e le pire pa rive. 23 novanm. Mwen pale de dosye sa nan laprès deja, m pa t ba l non l, men petèt kounye a la sitiyasyon oblije m ba l non l, se yon fason ke pou paran yo kapab sifizamman konnen pou yo konnen kisa pou yo gen adopte kòm konduit. Berlina Musial, 17 an. Lapolis nan dcpj resevwa plent di yo kidnape l nan Kwadèboukè. Sou wout li, de Latranblè a Kwadèboukè li pral lekòl, lapolis resevwa plent di yo kidnape l. Lapolis travay sou li. Lapolis entèveni. De Kwadèboukè etan lapolis gen enfòmasyon di se Gantye yo kenbe l. Lapolis entèveni, li libere li libere Berlinia Musial san ranson 50 mil dola ameriken ke ravisè pretandi yo te mande, yo libere l. Men lapolis pa rete la, ankèt la l ap kontinye. Pa la swit, lapolis pral konprann se pa t yon kidnapin, men se te yon aranjman kote lapolis te deja arete Jolando Pavelus, ki se mennaj Berlinia Musial, e Berlinia Musial fè plizyè jou lakay zanmi Jolando Pavelus ki se Fenelson Milfort. E yo te gentan rele paran demwazèl la, bay presyon, e paran demwazèl la te gentan depoze sou yon kont 15 mil goud. Nou kab konprann, on fanmi ki pa gen mwayen, ou mande l 50 mil dola e l gen pitit fi l nan men w, li degaje l pou l jwenn 15 mil goud, li depoze, nou konn istwa 15 mil goud sa yo deja, atravè de ka ki trete deja, pase nan peyi a deja, nou pa pral pale plis sou li. Men sa ki pi enpòtan, se kòman de bandi kapab rive pran pitit ou lakay ou, nan fwaye l, pou l monte tèt li, pou l ap bay manman l a papa l presyon pou bay de bandi kòb, fè de aranjman avèk bandi pou ba yo kòb sou pretèks ke yo kidnape l. Sa li trè enpòtan. Mwen p ap pase sou silans, menm si plizyè jounalis te rele m mande m sa, men m pa t pale de sa. Se yè swa, kote nan yon fouy, kote delege depatmantal Lwès la te la, e nan ang 2 ri Rigo e Lanbè, nan kad yon fouy de woutin, nan yon bis de transpò, 3 bandi, Pierre Norguès, Saint Juste Micky, Peterson Jules, nan yon bis ki fè transpò an komen, nèg yo te genyen 2 zam an posesyon yo, yon pistolè 9 milimèt, nimewo de seri TF X 44 867 e yon lòt revòlvè SR 38 38 slash 357 de nimewo de seri T 11 02 tirè 131 00 431. Yep. Medam e mesye, se konsa, se konsa sitiyasyon an li menm li te prezante o nivo de la DCPJ an Ayiti. Se ke si lapolis ta rive fè yon operasyon konsa chak semèn, nou t ap di nou pre verite a. Konprann? Si chak semèn wi, lapolis ta rive e mete anba kòd, ebyen, yon kantite e manm ki fè pati de kò gang yo konsa, ebyen, nou t ap di n ap avanse vè yon lòt estrateji kote ke Leta gon travay ke l ap fè, lapolis gon travay ke l ap fè pou destitiye bandi. Men si sa pa rive fèt konsa, ebyen, menm lè ke lapolis pako ka rive pran tèt yo, men li kòmanse manyen manm yo, kidonk se ta va yon bèl, yon bon travay. Donk, nou aplodi lapolis kanmenm ki fè deplwaman sa a, epi yo arive mete men sou bandi sa yo. E bandi ki fè pati de kò gang k ap administre, k ap opere anndan peyi a. Kidonk, medam, mesye, nan sans sa a, e moun sa yo, chans ke yo genyen, se pou yo priye Bondye fò, wi. Lè lapolis se konsa l rive metrize yo, yo pa mouri nan chan batay la. Mwen kwè ke gen anpil nan yo la a, se 77 o non di pè yo fè. Pase se konsa lapolis jwenn yo. Epi l al depoze yo yon kote, malgre ke penitansye nasyonal se pa yon kote ki jwe ak moun, depi w rive la, se nan lanfè w ale. Pase moun ki pase maladi, k ap fè konnen sa, e nou konnen sa tou. Pase ki trètman ki genyen, ki bon trètman ki genyen nan penitansye nasyonal, pou lè al depoze w la, e depi w rantre la, li fasil, men sòti a, se sòti a ki difisil. Gen moun k ap sòti fasilman, men se konsa tou, gen moun k ap rantre la, depi w deja rantre la, Ebyen, ou pral pran penitans ou. Ebyen, se sa k fè yo rele l penitansye nasyonal. Donk, ou gen penitans. Malgre ke ravisè sa yo, yo ta sipoze sibi de pèn pou yo wè èske l dous. Lè ke yo pran yon moun an otaj pou y ap fè l pase mizè, malgre ke yo pran lajan l. Donk, yo ta sipoze gen yon pèn. Èske w konprann sa m di w la? Ta sipoze genyen yon lwa ki di, lè w pran ravisè sa yo, men kisa pou fè avèk yo. Malgre w ap kite yo an vi, men sepandan w ap fè yo santi ke yo nan lanfè. Si se kouran w ap ba yo, konprann? Tanzantan w ba yo yon ti priz, voum, voum, voum. Konprann sa m di w la? Tankou se yon machin w ap pase kle a tanzantan epi w ap bay gaz. Donk, yo ta santi kòman bagay la ye. Kidonk, malerezman, yo gen dwa, yo pran lòt, yo pran pèn nan yon lòt fason. Pase anpil fwa tou, yo kase bouch yo tou, kote yo ye a. Yo pran bon kou, yo pran bon souflèt. Ou konprann? Epi lè yo rive nan sitiyasyon kote ke y ap mal manje, y ap, konprann, y ap manje nenpòt, konprann, y ap manje mayi moulen blanch, y ap bwè dlo. Dlo, nenpòt dlo. Y ap mal dòmi. Yonn ap twalèt sou lòt. Ebyen, se la k rele penitansye nasyonal la. Donk, li pa ta dwe konsa, paske yon prizon ta sipoze kòmsi repare moun. Yon prizon, kòm se pou peyi Dayiti n ap pale, m pa pale de afè peyi etranje. Prizon peyi etranje se paradi li ye pou anpil moun. Pase moun yo, yo menm, yo jwenn trètman, konprann, bon trètman. E si w vle al lekòl, konprann, gen pwofesyonèl yo prepare bandi pou devni yon moun serye. Kidonk, sa ta kapab fèt ann Ayiti. Men sepandan, nou menm, nou twò kriminèl fason ke nou sèvi ak moun. Menm la, n ap pran lajan moun yo, epi n ap fè yo pase mizè met sou li. Fin pran kòb moun yo, bandi an fin pran lajan moun nan, epi li tiye l ankò. Li egzekite l. La a, ou menm tou, ebyen, si lapolis jwenn chans li poze lamen sou ou kounye a la a, kote yo depoze w lan, yo ka fè w pase règ mizè. Paske mizè pa dous. Lè w ap fè moun mechanste, li pa dous. Kidonk, nou menm nou ta renmen ke, nou ta renmen lapolis, nou ta renmen leta ayisyen modènize e tout enstitisyon sa yo bay bon trètman a prizonye, Fè moun sa yo ki te konn panse yon lòt jan, si se mizè ki te konn te fè yo tonbe nan sitiyasyon ke yo tonbe, yo repare yo, yo vin devni yon bon sitwayen, yo ka sèvi sosyete a aprè lè yo vin sòti nan prizon. Nou ta renmen l konsa yon jou. Men sepandan, jounen jodi an, se pa sa k ap, se pa sa, se pa sa, se pa sa, se pa sa. Jan l ye la a, moun yo pa gen pitye, yo pa gen pitye. Se pa sa l ye. Ditou, ditou. Bon, nou t ap pale de madam Herard Dimitri ke lapolis te, menm di lapolis, ravisè yo te met men sou li. Ebyen nou wè ki, avèk ki, e lè yo rive libere madanm sa a, ebyen ki deklarasyon madanm sa a li menm li fè pou tèt li. Hein? Ki deklarasyon madam sa fè pou tèt li? Tèlman li montre ke li te nan men ravisè yo, li te tèlman alèz, li te tèlman alèz, li te tèlman santi l byen. Donk, li te di ke, kòman l te di pawòl li a, ke de pè, de pè ke de mal. E li te rive fè konprann ke li te tèlman byen la a, li te santi l byen paske yo pa, yo te trete l byen. E answit, lè l ap kite otaj la, lè l ap kite, lè yo vin chèche l, ebyen, pifò nan ravisè yo te met dlo nan zye. Tèlman yo te santi absans li koze yon pwoblèm. Hein madam Dimitri Herard ke e bandi yo te pran nan vilaj de Dieu. Cela prouve que madam Dimitri Herard fè konnen ke ebyen e menm jan ravisè yo te bay sèvis, yo te bay bon trètman e ke li menm tou li te trete yo byen. Si yo ka met dlo nan zye pandan ke lap kite. Donk li te oblije anbrase yo youn pa youn pou apeze tristès yo. Ebyen, madam nan pwouve ke yo te jwenn bon sèvis nan men li tèlman, yo pa t menm vle kite l deplase. Se kontre yo, piske, ou konprann, epi l fè konprann ke ravisè yo pa t rive pran yon goud nan men l kòm ranson. E se mari l menm ki t al chèche l nan vilaj la. Cela prouve que tou, la a, petèt m pa konnen si se yon erè ke mesye yo te fè, e yo te rive met men sou madanm sa a, oubyen kòman, kòman sa se fètil, oubyen genlè se, sanble se prete, yon ti prete yo te vle fè. Yo te prete madanm nan nan men nan men Dimitri Herard, konprann, pou l ta pase yon kèlke jou avèk yo, epi apre sa pou yo te retounen l la, retounen l bak. Pase, bagay la vin sanble son, li vin sanble, istwa sa vin sanble son, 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 son jwèt. Istwa sa vin sanble ke se te, ke se te, ke se nè ryen. Se nètè ryen ke moun sa yo, menm, menm jan nou konnen ke Anpil kè sote, anpil pwoblèm lè ravisè yo pran yon moun an otaj e ke paran ap plenyen, zanmi ap plenyen, epi moun sa a ki nan men otaj yo, ebyen, yo toujou kòmsi tèlman santi yo mal, yo wè se anba lamò ke yo soti, menm lè yo rive jwenn liberasyon yo, paske yo pa gentan tiye yo menm, yo pa egzekite yo. Epi pou madanm sa li menm, se fèt li menm l ap fè. E se, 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 se byen l ap pale de moun yo tèlman yo te trete l byen, epi li menm tou, tèlman yo te jwenn bon trètman nan men l. Medam e mesye, pawòl sa a, pawòl sa a, an verite, m ap ba nou yon ti imaj, m ap ba nou yon ti imaj. M ap ba nou yon ti imaj. Gen moun ki di ke se pa rapò avèk Madan Dimitri Herard ki te nan vilaj la, lè l te pasèl nan. E se la, e la te vre, menm wè l di konsa ke e lè l prale nou kriye. E te ou menm? Ke chèf gang lan, li menm se Manno ki te. Bon, kòm ok. Donk ki t ap pale konsa. Sa gen la son nou pa t konnen men son dam depi w bò kote l m panse w ap jwenn plezi yon moun ki abitye avè l plis men kanmenm nou te twò apresye. Sa di ke nou jwenn plezi. Yeah, nou jwenn plezi lakay paske l fè nou ri jis se tankou rete lakay ou. Dènye mesaj Manno. Dènye mesaj ou. Yeah. Bon, dènye mesaj mwen, m panse pou cha sa yo ta deplase, epi pou sikilasyon Bisantnè a repran jan l te konn abitye fè deja, pou tout bagay retounen nan plas yo, paske nou menm nou ret nan silans nou. Gen moun ki di èske se mwen k ap pale avè l? Se mwen k ap pale la a? M e Manno l ye. On moun ki konn Manno byen. Wi Suzo! Se ke mwen oblije bay nou imaj. Paske nou pa vle pale pou n ap di, se di n ap di pawòl yo konsa epi nou pa omwen fè w tande. Ou konprann? Fè w tande. Nou te gen chans pou nou te gen vwa madam nan, men nou pa t gen tan egzakteman mete l nan pwogramasyon an pou nou te kapab fè w tande egzakteman kòman madam Dimitri Herard li menm li t ap fè elòj, elòj, non sèlman pou l ta di mèsi Bondye paske l te nan men ravisè yo, li pa menm ka, li pa menm di ravisè, se chimè l di, li pa menm di kidnapè, kòmsi madanm sa a, se pa t nan men bandi ke l te ye. Li jis di chimè, li pa menm, li pa menm repete afè kidnapè. Se ke sa vle di anpil bagay. Madanm nan pa pale de kidnapè, li just di chimè. Pa konnen kisa ki apeze li, ki pwoblèm, ki. Se kidnapè w ap, ou te nan men kidnapè. Èske w konprann sa m di w la? Yo libere w, w ap pale de kidnapè. Men, li pale de chimè. Hein? A maintes reprises, se chimè l di. Donk li pa janm di kidnapè. Se ke, e donk, bon, se te, nou kapab di, bon, madanm nan li menm, se tankou se yon moun ki te kite kay li, ki t al, ki t al pase yon sejou, kòm petèt mari l pa gen tan, li nan politik la anpil, donk, al fè de twa jou deyò nan men yon gwoup moun. Donk aprè pou yo retounen lakay li. So, nou pa di ke kidnaping nan pa t fèt, li te fèt, men jan kondisyon an ye la, jan n ap swiv sitiyasyon an pa rapò a entèvansyon li, pa lè ke yo, yo fin, li fin jwenn liberasyon li, e deklarasyon ke l bay la, ebyen li mete tout moun nan dout sou kesyon sa. Epi tou, n ap di, bon, nou etone anpil, nou etone anpil, donk, kwake se mari l se yon kòmandan, yon chèf nan palè nasyonal, ki responsab inite ISGPN, men sepandan, non sèlman se mari l ki t al chèche l jwenn pèmisyon pou l al chèche l, epi yo pa pran yon goud nan men l. So, nou pa konnen kòman sa k te rive fèt la, kòman l te fèt, ki konbinezon, ki sa k te pèmèt, ki te pouse ke moun sa yo menm yo fè, yo te fè, e te pran madanm nan. Donk, petèt, nou pa konnen. Antouka, e l'avenir dira le reste, kòm tout sa k gen pou devwale, tout sa k gen pou pale anplis, y ap pale, e n ap gen pou nou swiv, pou nou tande. E n ap ba w yon ti imaj, prezante w yon ti imaj. Donk, te gen yon konfrè ki t ap pale de menm sijè a. E donk, ann tande ki sa l te di. Bon, nou konnen. Awousa a se yon lòbèy li ye, awousa a se yon salopri li ye. Mwen tande, mwen retande, mwen retande odyo madam Dimitri fè. Si se mwen k Dimitri, m t ap bat madanm nan tout bò isit li. Madanm nan se konminezon l fè l fè mennaj li kidnape l pou y al fè krèy avè l. Se nan krèy madanm nan t ale. Nou pa tande sa madanm nan di nou? Plus de peur que de mal. Lè m pwale chimè ap kriye. Wi mezanmi, nou pral fè anpil tan nou pa jwenn yon fanm pwòp, yon fanm dous konsa, santi bon konsa. Madanm nan di pa kriye, ap gen yon lòt okazyon kanmenm. Dimitri se moun ki bizi nan politik. E sèvis sa m jwenn nan la, omwen menm chak 3 mwa pou m vin fè nou fè tchinòp pou mwen. Mezanmi timoun, e ti mesye nan geto yo, yo dire. Of course yo dire, yo grangou poko janm wè. Depi gason manje vant li plen, yon moman l vini. Men lè w al fè bagay grangou, nan pwen lè w dire konsa. Ti mesye nan geto yo grangou. Gade non, yo 5 nan krèy la ap plimen madanm nan. Madanm nan jwenn. Ou tande sa l di w? If you can beat them, join them. Madanm nan di l gouye byen gouye. Merde sante li. Se pa mwen menm ki di, se konsa enfòmasyon an vin. Se pa mwen menm ki di, se konsa enfòmasyon an, ok, li menm li rive jwenn nou. Donk, jan l vin jwenn nou an, se konsa nou menm nou emèt li. Kidonk se, nou kapab di, se te pwen fò yo, e sa yo ke nou te genyen aswè a pou nou te kab prezante w nan emisyon Ti Koze sou Haiti News Info. So, nou pral rive kòmsi konkli sou kesyon an, se ke pou nou di Ayisyen, ebyen, si nou pa leve kanpe, nou pa òganize nou ansanm an asosyasyon, kòm mwen te di yè swa, nan chak katye, nan chak zòn kote n ap viv yo, nou pa deside rasanble, mete nou an komite pou nou siveye sou tèt nou, se ke komisyon sa yo, y ap gen pou ke yo menm yo envestige sou chak eleman etranje k ap rantre nan zòn yo ke nou pa konnen, ki pa t la, ki rantre, n ap bezwen kapab idantifye yo pou nou konn ki moun ke yo ye, si se de twa jou yo vin fè nan zòn nan pou nou konnen ki kote yo desann, ki sa yo vin regle e ki lè y ap gen pou yo deplase. Te mèt se moun ki te fèt nan zòn nan. Men depi l pa abite la a, se pa de pasaj ke l ye. Li vin fè de twa jou, n ap gen pou nou envestige sou li. Sa p ap vle di ke moun sa a se yon moun negatif ke l ye, men sepandan, n ap oblije fè l pou tout moun. Okontrè, e touris lokal la ap kontan, touris k ap soti Ozetazini an, l ap kontan, paske l wè li rantre ann Ayiti, nan chak kote l rive, nan zòn kote l rive, swa l al fè yon de twa jou, epi i gen de moun k ap envestige pou yo konnen ki moun ke ki rantre la, ki moun ke l ye, konbyen jou l vin fè, konbyen semèn li vin fè, kisa l vin regle. Se la n ap kapab genyen yon sekirite, omwen nou bay tèt nou sekirite. Si nou pa fè sa, mwen menm mwen sorry. Donk se konsa m te reflechi pou m te pote enfòmasyon sa yè swa atravè emisyon ke nou te genyen. Donk nou divilge li, nou di chak moun ki jwenn videyo a pataje l e ke m panse ke e li ta kapab bon pou sosyete a. Se yon konsiy, se yon mesaj, se yon konsèy. M panse si nou mete l an egzekisyon, m panse l ap fè tout moun byen nan peyi a. E nou menm tou k ap viv nan la dyaspora, l ap fè nou byen. Donk, medam, mesye, se la ke mwen kwè ke nou pa p ale pli lwen. Se la nou rive mete fen nan emisyon an. E n ap di tout moun ki t ap swiv nou mèsi e pataje emisyon an pou nou. E n ap kapab retwouve w ankò a la pwochèn pou yon lòt pi bèl emisyon atravè Ti Koze sou Haiti News Info. Nou kwè ke n ap toujou la ansanm avèk ou pou akonpanye w. Ou t ap swiv nou depi New Jersey e ou genyen kòm prezantatè, oratè emisyon an, Enock Octavien ki toujou la pou akonpanye w. Mèsi tout le monde, bonne soirée et à bientôt.